Premye kesyon m gen pou ou. Èske Lele la se tout non w? Non. M rele Lele Djòl pa Lele grenn premye. Yon ti entèvyou avèk Lele. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Fanatik Lele, fanatik Wa ki pozitif. Ou menm k ap gad videyo sa a, like, kòmante, pataje epi abòne. Si w ta vle sipòte nou, nimewo moncash nou anba videyo a. Se pati! Lele, kòman ou ye? M anfòm. Lele, m gen plizyè kesyon pou ou la. Èske w prè? Menm mwen m pa konnen. Premye kesyon m gen pou ou. Èske Lele la se tout non w? Non. M rele Lele Djòl pa Lele grenn premye. Mezanmi. Bon Lele, kote w jwenn non sa a? Jan yo ban mwen nan. Ok, dezyèm kesyon. Ki kote w rete? Lakay mwen. Se pa nan sans sa Lele, kote w abite? Jounalis ou ye? Mezanmi, fanatik yo wè Lele soti pou l bat mwen nan chom nan. Lele, ki laj ou? M te kite vwazin nan ap fè manje, m ba l lay la pou l ka kite plis manje pou mwen. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Koze k gen isi? Mezanmi Lele, e pa nan sans sa. M mande w ki laj ou, nan ki ane w fèt. Ah, m gen 13 an. Mwen m renmen w nèt mèt la. Sa vle di Ido ki sou manje konsa? Ok. On lòt kesyon. Lele, si pandan w ap vin la, ou pran yon minit pou vini. Lè w ap tounen, ou pran 60 segonn. Sa k fè w pran plis tan nan tounen an? Ou pran m pou egare menm. Yon minit la e pa 60 segonn li egal? Oh bravo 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 fanatik yo mete ti dife pou Lele kesyon sa li byen reponn li. Lele daprè ou kilè yon fanm bon fanm? Se lèl sot nan mache l achte ti bonbon, ti kasav poul bay nèg li, sa rele desann kòlè. Fasil fasil. Oh oh kanpe la kanpe la. Woy Woy m pat tande sa. E de chantè pale. Avèk tou pou l pa janm vide dlo nan graten an. Mesye.